Ebyen, se sa k pase. Ah, se travay sa Alicia ap fè? Gen de jou, li antre byen ta wi. Ebyen, se sa menm wi. Pa di l si m te vin la a non. Non machè. E ti gason sa menm? Pale m de li. Ti gason an se yon vye malere. Ban m ale tande. M p ap kite Alicia vin wè m la. Wè li pa lakay la la? An ti gason li. Ban m di w non, kot manje w te ofri m lan? Tou ban m li pou m ka ale. Paske lakay pa gen anyen. Pase nan kwizin nan, w ap wè li. Mesye, pitit fi w. E pandan m ap pale avè w la la, mesye, kounye a ide m pase sou Natacha. Ah, e vre? Non, fòk ou pale avè l. Jan Natacha pral di konsa, kounye a la m gen yon la, m pa fè kad. Ti fi sa tèlman Non, fòk ou fon ti rele l tou. Ou pa ka lage, ou pa ka. Papa, apa w te la? Wi, m te la wi, Alicia. E ti patnè sa a? Ah! Yon ti vizit li te vin ban m wi. An palan de sa papa, m gen yon bagay pou m di w wi. Ebyen m la, m chita m ap tann ou. Bonswa misye Alex. Bonswa jenòm. Chita non. Bon, papa, sa m te gen pou m di w antanke pitit fi ou ke mwen ye. Epi se nou de k ap viv nan kay la, gen de bagay m pa dwe ap fè sekrè, epi pou jan peyi a ye tou, gen de bagay mwen dwe mete w okouran. Kisa li ye pitit fi mwen? Ebyen papa, ti jenòm sa a mwen mennen la a, li rele Mario. Oke, Mario. Se yon jenòm ke mwen te kwaze sou plas la, sa gen yon ti tan. Epi mwen ak li nou se nou ansanm. Humm. Nou ansanm? Wi pa. Nou renmen? M renmen l anpil wi. Oke. E ou menm jenòm? Ou renmen li? Wi mesye. An? Alicia, tout lè w ap rantre byen ta la yo, m ap chèche w mwen pa ka wè w, rele w mwen pa tande w. Se avèk ti jenòm sa a ou ye? Wi papa. Humm. E bòs papa? Sa k regle menm? Ebyen m la. Kiyès ki manman w? E li mouri. Li mouri. E papa w? Li mouri. Li mouri. Sa vle di w ap viv san manman w, san papa w? Papa! Silans! M pa poze w kesyon! Bon, pou m byen di w, m ap viv ak grann mwen. W ap viv ak grann ou. Kisa w ap regle nan lavi w? W ap travay? Ah papa! Alicia fèmen bouch ou! M pa pale avè w! Kite moun m ap poze kesyon an reponn. Wi pitit gason m. Ou konn timoun dezòd. Men ou pa bezwen okipe w. Kote nou te ye ankò a? Ah wi. W ap travay? Non, m p ap travay non men m espere yon jou m ap rich. Yon jou w ap rich. Papa! Kisa w ap fè isi a si w p ap travay? Pa enkyete w, chak jou m ap jwe bòlèt. M espere yon jou m ap leve yon gwo lo. Jwe bòlèt? Ah, w a leve yon gwo lo. Papa! Mwen menm m pral moutre w kijan yo leve yon gwo lo. Kot baton m te sere nan kwen an la a? Papa non! Sa w ap fè la? Alicia ban m pase! Ou wè? Ou fè vakabon an sove. Gade! Pa janmen pye w devan pòt lakay mwen. M pa resevwa pòv bò isit la, ni moun k ap mande isit la. Pitit fi m nan pa pou renmen. Epi lè fini, Ou wè pitit fi m nan ka nan renmen ak yon moun tankou w, ou tou pa gen lajan, ou p ap regle anyen. Yon moun ak kòb ki pou vin mande men pitit fi m nan. Retire nou atè a. Epi ou menm, fout al nan chanm ou. Gang pa wè w la, ki t al ramase nèg nan lari a. Tande w ap tande ou se madan bandi, ou se madan malere. Kyèt! Men kounye a la, men m al di papa Alicia m renmen li, men li kouri dèyè m. Sa vle di, li pa vle relasyon an? Ah, papi a pa resan menm non. Ah, kounye a la poutèt m pa gen mwayen ki fè m pa ka gen pitit fi li a? Ah, papi a pa resan menm. Kouri dèyè m menm kounye a la. M pa konnen ki jan tifi a pral ye la non. Jan m wè a la, relasyon sa pap ka mache non. Nou retounen nan dezyèm pati jounal la. Ou menm ki pa t gentan prezan pou te tande premye pati jounal la, nou pral ba ou yon ti rezime de kisa ki te pase. Bandi k ap simen laperèz sou tout popilasyon an, popilasyon yo bouke, y ap rele anmwe, yo bouke avèk ensekirite a. Bò kote pa l, polis nasyonal la ta fè si l te ka mete yon otan nan mitan bandi yo, men yo remake se fò y ap mande èd tout kote pou yo wè kijan yo kapab kwape bandi yo. M kwè li 14 14 08. Bank Santral fè nou konnen tout moun ki te retire lajan yè swa yo rete atantif paske moun ki genyen yo se moun ki te jwe nan vil la. E nan fich yo gen nimewo sa yo, 14 08 32 99 90 01. Se 3 moun sa yo ki gen nimewo sa yo nan resi yo, se yo 3 moun sa yo ki genyen tiraj bòlèt ki te soti yè swa. Tann, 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 Si ou menm w ap tande radyo a, ou gade resi w, ou wè youn nan nimewo sa yo parèt, ou mèt konnen w te genyen nan tiraj ki te soti yè swa a, ou mèt pase al touche kòb ou nan Bank Santral. N ap redi nimewo an ankò, si yon moun ou pa tande byen, ou ka retade l. Premye moun nan, 14 08 14 08 32 99 32 99 90 81 90 81. Ah, moun sa yo te vini se yon reklam, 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 reklam. Ah, Zebendle, vire, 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 vire bagay sa, vire bagay sa. Mwen chèche yon pi bon bagay. Oh, reklam, reklam, anmède zòrèy mwen. Bank Santral fè konnen tout. Tann, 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 tann. Fòk nou retounen, retounen, retounen sou jounal la ankò, retounen sou jounal la. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. 32 99 90 01. Se 3 moun sa yo ki gen nimewo sa yo nan resi yo, se yo 3 moun sa yo ki genyen tiraj bòlèt ki te soti yè swa. Si ou menm w ap tande radyo a, ou gade resi w wè youn nan nimewo sa yo parèt, O wi, chèf la. O, fòk nou gen youn kanmenm. O, 3 moun wi. Ou mèt pase al touche kòb. Non, fòk nou gen youn kanmenm. Menm si se yon sèl grenn moun ki vin li. Yon bèl sòm kòb wi. N ap gen nan men nou la. E 3 moun sa yo gon bèl sòm kòb nan men yo wi. O wi chèf la. Moun sa yo milyonè. Yon ti vil piti konsa, pou moun sa yo panse y ap milyonè pou kont yo ladan l? Ah chèf la, dat nou pa frape lari a la, se yon bon moman wi pou n met men sou nèg sa yo. E sitou, se yon bon kou kòb li ye. Se 3 nèg ki genyen, omwen menm si nou ta pran yon sèl nèg, ah, m ap bèl ti gason nèt wi. Monchè Zepengli, ou konn sa w ap fè? Depi jodi a, kòmanse fè tchèk nan lari a wi. Yon fason pou w kapab lokalize nèg sa yo. Menm si se yon sèl grenn nèg ou jwenn, l ap fè nou, l ap fè nou, l ap fè nou byen. Gade, men sa pou fè. W ap soti depi kounye a la paske 3 moun sa yo ki genyen an la, maten an la, yo pral bezwen al dèyè kòb yo. E pandan tout jounen an tou, yo ka pral dèyè kòb yo, 3 moun sa yo. Men sa w ap fè. Ou prale bò bank santral la. Pou al veye antre sòti chak grenn moun. Epi wè depi w wè moun ap soti avèk plizyè malèt lajan, swiv li. Paske nou p ap rate yon grenn nan nèg sa yo. Olye pou nou pa gen pyès, pito nou fè yon grenn. Mwen menm avèk yon grenn, m kontante. O, yon milyon ki deyò a la. Ok chèf la. M ap jere tout bagay. Ou pa bezwen mize non, ou mèt soti kounye a la. Pou n kontinye, nou pral manyen dosye spò. M pral byen pase!